Mwen se Jean Gregory, mwen soti Kavayon, mwen fè plonbri, mwen fè elektrik, mwen se ajan sekirite, epi m se 50èm ganyan. Bon, depi an 2011 m ap li sa, men m te toujou jwenn moun k ap dekouraje m. Kòm mwen menm, wè, wè, kòm mwen menm, sa m ap fè a, m pa t ap fè l pou moun, e kòm mwen m ap jwe, menm lè moun ap dekouraje m, sa pa nwi m. Bon, e la apremidi, pandan m sou pòs, m di, men toutan m ap jwe, men m pa t gen kòb pou m jwe menm jou a. M gen yon machann papadap, m konn achte nan men l, m di misye, met 50 goud, 50 goud papadap pou mwen. Pandan m annik, depi fin voye papadap la, m gentan, anvan yo voye papadap la, m gentan pwograme nimewo bòlèt yo mete sou telefòn nan. Pou m byen di w, sèl, m annik se, men se loto 424, mwen konnen lè m mate 4 yo te bay, m di, m ap annik jwe 474, epi m jwe 447. E men lè sa m te gen 7 dola nan pòch mwen aprè, m annik fin jwe de sa yo, m vag, m tou pa jwe ankò. Aprè sa, bon, malgre sa, m pa gen nan maryaj. Paske m annik jwe 440. M jwe 2 zewo pou 4 goud, 74 pou 4 goud. M marye yo pou 4 goud, m fè 4 chif a 4 goud. Rete 5 goud, nan 25 goud la ki rete a, m di mete 400 mwen pou 5 goud. Epi konsa m jwenn 400 konsa, m kanpe.